Bonjou, bonswa avèk tout fanatik nou yo. Non pa nou se John Peter Lucien. Videyo nou pote pou jodi a se jis yon ilistrasyon. Men, avan n ale, n ap pran yon ti tan pou n remèsye avèk tout ansyen abòne nou yo e a ou menm tou ki nouvo abòne, nou pran yon ti tan pou n remèsye w difèt ke w te chwazi abòne ak chanèl la. Ou menm tou ki an pasan ki poko abòne avèk chanèl la, n ap di w pa neglije fè sa. Yon fason a chak fwa ou abòne avèk chanèl la, tout videyo nou gen pou n poste yo, konsa w pa bezwen moun ki pou pataje yo ansanm avè w. Lè w abòne avèk chanèl la, ou ede nou avanse, ou ede chanèl la avanse tou. Paske desizyon n se pou n pote ilistrasyon pou ou, desizyon n se pou n pote konsèy pou ou, e konsa tou pou n fè w ri avèk ti blag nou yo, avèk ti je nou yo. Nou remèsye w. Pa neglije abòne avèk chanèl la, ou menm ki abòne a chanèl la, ou menm tou ki abòne a chanèl la, pa neglije konpatilye videyo nou yo pou fè yon lòt zanmi w jwenn videyo nou yo, pou fè yon lòt moun ki poko abòne a chanèl la wè sa n ap mennen sou paj sa. Paske paj nou an, ou jwenn anpil bagay, anpil konsèy ki pou ede w avanse, anpil konsèy tou ki pou moutre w kijan pou w viv nan mond sa. Paske videyo nou pote pou ou maten an, se jis yon kesyon, epi nou menm tou n ap reponn kesyon an pou ou, paske anndan kesyon sa, li gen anpil bèl pawòl, li gen anpil bèl mo. Pa ale san w pa fin li videyo sa, paske anndan videyo sa, ou gen pou jwenn yon leson moral ki pou ede w avanse, sitou ou menm k ap viv nan peyi aletranje. N ap pran yon ti tan, n ap retounen talè. Nou retounen ankò pou n antre nan videyo nou an. Èske se tout tan lajan li bay kè kontan oubyen èske se tout tan lajan li menm li bay felisite? Pou ki rezon? Gen yon sitwayen ki te gen anviwon 20 lane e lè l ap swiv nan peyi ke l ap viv lan, li wè si l fè tout tan l anndan peyi sa, li p ap gen yon fiti jan l ta dwe viv menm jan tout moun ap viv lan. Epi misye te chwazi kite peyi l, l ale viv nan yon lòt peyi, l al chache rekous nan yon lòt peyi pou l retounen lakay li. Misye arive antre nan yon lòt peyi, li pase 30 an ap travay. Pandan 30 an sa misye ap travay, men misye te gen yon sèl objektif, se pou l travay, pou l fè lajan, pou l tounen nan peyi l, pou l vin viv. Konprann, pou l vin jwi lajan l. Epi misye rive nan peyi an, l travay, travay, fè 30 an ap travay, li rive 50 lane, epi l di, bon, kounye a, m ap retounen lakay mwen, m ap vin jwi lavi m. Sou 50 an, apre 30 an l fè deyò ap viv deyò, li tounen lakay li, san madanm, san pitit, men lajan, li pot lajan. Epi rive l rive nan peyi l, li di manman l konsa ke, kounye a mwen pral viv. Li di manman l li pral viv, paske l santi ke li pase 30 an ap travay, li gen kòb nan pòch li. Li di manman l li pral viv. Rive l rive, l achte yon kay anfas yon play, l achte yon lòt kay nan yon kote andeyò, kòmsi kote ki pa gen anpil moun, epi l di manman l li pral viv. Li pa tounen avèk ni pitit, ni madanm. Epi menm kote an, apre yon semèn, misye santi ke li santi kè l ap bat fò, li santi ke l gen yon ti pwoblèm, l ap mal ekspire. Epi l chwazi wè yon doktè. Epi lè l rive l al wè doktè a, doktè a mande l kisa l santi. Li di doktè a wi, l santi ke l ap mal ekspire, l santi kè l ap bat fò, li pa konnen, li vle wè yon doktè. Doktè a di, ou pa t ap viv isit? Misye di non, m pa t ap viv isit. M t ap viv nan yon peyi etranje. Doktè a di, kote w t ap viv la te fè anpil fredi? Misye di wi, kote m ap viv la te fè anpil fredi. Doktè a di, a, sa pa yon pwoblèm, se jis klima a. Ou mèt al lakay ou, repoze w. Epi misye leve, l ale lakay li, li repoze l pou tout tan. Sa vle di ke lajan se pa li k felisite a. Lajan se pa li k fè kè w kontan. Lajan se pa li k fè w santi ke w ap viv vre. Pou ki rezon? Misye pase 30 an ap travay pou gremèsi. Paske pandan l ap travay, pase 30 an ap viv deyò a, li pa janm pran yon tan pou l pran yon ti lwazi, li pa janm pran yon tan pou li fè tèt li plezi. Menm madanm, misye pa chwazi pran, menm yon fi, misye pa chwazi marye pou l gen yon fanmi. Paske desizyon l se pou l gen lajan, pou l ap viv, pou l santi ke l ap viv byen. Sa m vle fè w santi, pafwa, ou ka achte yon bèl kay, tou nèf. Ou santi w ke ou gen yon bèl kay tou nèf. Men, apre 1 an, 2 zan ou fè ap viv anndan kay sa, kay la pa ret yon kay nèf ankò. Ou ka wè, ou achte yon bèl machin dènyè modèl pandan ane 2020 an la. 2021 antre pim, machin ou an gentan ize. Machin ou an gentan pèdi valè. Paske 2021 ap gon lòt modèl ki antre, vle pa vle, machin ou an gentan pèdi valè l. Men, si w marye avèk yon bèl fanm, yon fanm ki gen lespri Bondye anndan l, yon fanm ki kite Sentespri ap gide l, apre 5 an, fanm sa a ap toujou madanm ou. Ou menm tou, si w marye avèk yon gason ki se yon sèvitè Bondye, apre 10 an, gason sa a ap toujou mari w. N ap gen timoun anndan kay la k ap fè kè nou kontan. Timoun k ap di, "Papa, sa w gen w fache konsa?" Timoun k ap di, "Papa, èske w santi w alèz?" Lè sa w ap santi ke w alèz, w ap santi ke w ap viv. Kit ou gen lajan, kit ou pa gen lajan, w ap santi w ap viv. Si w gen timoun anndan fanmi w k ap fè kè w kontan, apre 5 an, apre 10 an, l ap toujou pitit ou. Wi, fòk nou gen lajan, men fòk nou jwi tan nou tou. Wi, fòk nou gen lajan, men fòk ou chwazi yon moun pou met bò kote w pou santi w ap viv. Si yon jou ou mouri, pou non an pa pèdi. Yon moun kapab pase l di, "A, sa se pitit entèl wi. A, sa se pitit Pitè. Pitè te travay di se vre, men Pitè mouri, men li kite yon pitit. Li kite kay sa a pou pitit li." Men, ou mèt gen lajan, men depi w pa gen yon fanmi, ou mèt gen lajan, tout sa w fè, depi w mouri, non w pa rete. Se sa k fè lajan pa ta sipoze priyorite nan vi yon moun. Wi, fòk nou gen lajan, wi, fòk nou fè travay di pou n gen lajan, men fanmi an, ou sipoze mete fanmi an priyorite, ou sipoze mete yon lòt bagay an priyorite devan lajan an. Paske lajan an, se vre, men pafwa ou gen lajan, w ap mal viv, ou gen lajan, ou santi w gen pwoblèm. Si w malad, lajan an, se vre, fòk ou gen lajan pou w al lopital, men si w malad ou pa ka mache, kiyès k ap mennen w lopital? Tout jan de bagay sa, fòk nou reflechi. Gen anpil moun ki vwayaje, ki al nan peyi etranje, yo pase tout tan y ap travay, yo pa janm vizite fanmi yo. Epi jou yo ta chwazi tounen al vizite fanmi an, epi lè yo rive, fanmi an gentan ale. Du fait que pafwa ou nan peyi etranje, ou pa janm gen yon tan pou pale avèk fanmi, travay pa ba w tan pou pale avèk moun. Epi jou w ta chwazi tounen, di pou al pran ti plezi an, epi lè w rive, se swa w jwenn moun sa an koma sou yon kabann, oubyen moun sa gentan fini. Mete lajan an dezyèm oubyen an twazyèm nan yon lòt plas, men pa met lajan an premye. Paske lajan bon, se vre, men lajan pa vini avèk kè kontan. Lajan pa bay felisite. Paske pafwa ou gen lajan, w ap viv ak kè sote, ou pè pou yo pa kidnape w. Ou gen lajan, w ap viv ak kè sote, ou pè pou yo pa tiye w poutèt lajan an. Men, jan m sot di w talè a, si w gen lajan epi w gen yon fanmi, w ap byen viv. Madanm w ap fè kè w kontan, pitit w ap fè kè w kontan, Mari w ap fè kè w kontan, n ap viv an amoni. Epi lè sa a, n ap avanse. Se te zanmi w John Peter Lucien. Si w renmen videyo a, oubyen si w jwenn yon pawòl anndan videyo sa a ki fè kè w kontan, pa neglije pataje l. Pataje l avèk yon zanmi w pou l kapab wè l. Pataje l avèk yon moun pou l kapab konnen ke si l te bay lajan priyorite nan lavi l, pou l pa fè sa, paske lajan pa bay felisite. Pa neglije pataje videyo nou yo, si w abòne, kontinye ban nou like la. Pataje videyo nou. Ou menm tou, si w poko abòne, pa bliye abòne ak chanèl la, paske a chak fwa w fè sa, ou ede n avanse. Avèk ou menm, n ap avanse, e konsa tou, n ap travay pou ou. E n ap enterese pou n travay plis pou ou, pou n chache plis bagay pou ou, pou n fè kè w kontan. Se te zanmi w, John Peter Lucien, ki te pote videyo sa pou nou. N ap rewè nan yon lòt videyo ankò.